Yon gwo bonjou, bonswa a tout fanatik nou yo. E nou pap sispann di w mèsi. E an pasan, n ap di w se pi gwo sponsò nou e nan travay ke n ap fè a. A chak fwa ke ou ban nou yon like, yon abòne, ou pataje videyo sa, ou se pi gwo sponsò nou nan travay sa ke n ap fè a la. Bon, maten an la, m jis ap fè ti videyo sa, se paske jodi a se fèt drapo nou an Ayiti. Men malerezman, nou pa ka, m pa kwè n ap ka fete fèt sa, paske jan peyi sa ye la, jan peyi a mangonmen la, pa gen, m pa kwè gen fèt pou nou la jodi a la. Okontrè, m panse menm jodi a la, mwen a chak fwa ke gen yon, kòman m te ka di sa, yon jou fèt an Ayiti, se lè sa a pèp la deside pou l fè manifestasyon, boule, kraze, eksetera. E jodi a la, espesyalman m fè ti videyo sa la, se paske mwen pral montre nou sa k ap pase nan peyi Sendomeng, kote ke m ap viv, se la m ap viv pandan kèlke zan, pandan kèlke ane. Kote ke jodi a 18 me, kote ke imigrasyon ap fè ravaj. Bon, m si tèlman, m si tèlman, m si tèlman sezi jan imigrasyon ap fè ravaj la, men m sezi, m sezi, m ap tranble. M pral montre nou nan yon ti moman la e kòman sa ye, kòman imigrasyon ap bwote Ayisyen nan yon zòn rezidansyèl ki rele Ciudad Juan Bosch. Sètadi, yon zòn yo ta sipoze respekte. E, bon, etan done ke nou pa gen dirijan nan peyi nou tou, epi nou oblije ap pran imilyasyon kay vwazen an. M pa ka di, m pa ka di way non. M pa ka di way. Men, antouka, bagay la terib, bagay la mangonmen. E n ap redi w mèsi ankò. E ou menm ki gen pou vin gad videyo sa, silvouplè, rann nou yon sèvis. E pataje l, like, abòne. Epi, se konsa w ap ede nou kontinye avèk travay ke n ap fè a. Nou pral montre w kijan e sitiyasyon ye nan peyi vwazen an ki se Sendomeng. Ok, tchaw. E bon, menm lè peyi a, menm lè peyi a jan l ye a, e m vle swete a tout Ayisyen, tout patriyòt nou yo, e bòn fèt, bòn fèt drapo. E m swete a chak grenn Ayisyen, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, e sonje jodi a e fèt drapo nou, menm lè nou pa ka fete l an Ayiti, men m panse ke n ap panse de, n ap panse avè l kanmenm. M panse yon jou, si Bondye vle, n ap ka fete l jan nou te konn fete l oparavan. Paske m sonje lè m te konn ap, chak 18 me lè konsa, anpil parad an Ayiti, anpil moun k ap skout, moun kòdonè k ap mache, k ap fè chema, k ap fè anpil bèl bagay nan peyi a. Men, imajine nou. Nou pa ka fè l kounye a. M swete tout moun, tout Ayisyen parèy mwen yo, bon, bòn fèt. E menm lè n pa ka fete l fizikman, men n a fete l nan kè nou. Ok? Dakò. Tchaw. Te kontan pote ti videyo sa a pou nou. Ok? E pou n te rete, bann lanmèd. E pou n te rete. Wè. Wi. Ba yo prensip. Ba yo prensip, wi. Wè, ba yo prensip, wè. Sa pran kout wòch, wi. Sa ta e pou mouri, wi. Wè, wè. Gyèt manman w. Ba yo. Yo merite l. Wi. Wi, wi. Ya yo merite l ba yo l. Es que ya yo te voy a grabar. Ustedes. Mamahuevo. Mamahuevo. Dale, dale, dale. Ay, mi madre. Ay, mi madre. Qué rama su madre a esa inmigración. Ay, hombre. Ay.